Jodi a la yon moun ki moute sou chanèl sa mezanmi, tande sa nou pral pale sou rezo a la nan moman sa, kote nou wè an Ayiti nan moman sa yo la, nèg yo peye voum lajan pou yo antre ak Kenyan yo an Ayiti, kote nou wè pèp la plis pwofite kraze peyi a an Ayiti mezanmi, kote nou wè nèg sa yo antre, se plis maladi yo pote plis bay fanm yo an Ayiti, kote nou wè bandi sa yo se lè sa bandi yo tou pwofite kraze prizon, kraze tout sa k gen an Ayiti, poutan nèg yo te di konsa se yon chanjman k ta pral fèt an Ayiti mezanmi, se la pou nou wè gran nèg sa yo an Ayiti, gran nèg yo plis pwofite kraze peyi a. Lè yo peye voum lajan sa yo vin fè di ke yal dè Kenya pou vin detwi bandi an Ayiti e lè sa yo bandi sa yo lè sa bandi sa yo plis fè plis pran plezi yo an Ayiti. Se la pou nou wè se gran nèg sa yo kap kraze peyi a. Se yo menm ki gen tout gang sa yo an Ayiti mezanmi. Si yon bagay serye nou tap fè an Ayiti nou tap peye kòb sa yo pou Kenya yo te antre an Ayiti. Lè sa yo, nap gade komisè Muscadin ki Ayiti se li menm kap fè plis masak a bandi yo, se li menm kap detwi bandi an Ayiti, ou poko tande kote Kenyan yo rive touye yon bandi an Ayiti mezanmi, poutan epa anyen serye nèg sa yo vin fè an Ayiti, se pou sa nou wè yon moun ki moute sou chanèl sa mezanmi. Pa bliye abòne e lè nou lage yon videyo pou ka toujou jwenn li sou rezo a. Ede nou pataje mezanmi. Paske nou deja wè an Ayiti nan moman sa nap pale la tèt anba pa gen pa gen yon chanjman ankò ki pral fèt an Ayiti mezanmi. Paske bandi sa yo an Ayiti se yo menm ki pwezidan an Ayiti e nou pap janm wè yon pwezidan.